E traktè k fè tout wout sa yo. E lè w fin kite, lè n fin kite Mafran la. Fwontlen. E ou te di yon lòt kote n ap pase wi. Bon. Oh. E di n ret anpil wout la. 6 è 40. Se yon deboulay men. Fè sa. Oh. Oh, chéri. Ah, mon Dieu. Mafran. Mache Mafran. Tribinal. Ah, bagay yo konplike la. Donk, pou lenstan, nou twouve nou e sou pasrèl la, e nou kapab di nou pral travèse pou nou gade si nou ka ale nan Chada. E se yon toujou nan Chanbelan, se toujou nan waw waw, se toujou nan yon lòt seksyon Chanbelan. Alò nou pa nan vil la la, kounye la nou nan yon seksyon, men nou pa vrèman raple nou ki seksyon li ye. E nou nan Chada, nou nan seksyon Chada. E donk nou wè kòman sansasyon an ye pou moun travèse sou pasrèl la. N ap gade de twa medam, sanble gen yon enkoni ki sou pasrèl la la ki gen difikilte pou l travèse. E paske nou wè l ap souke, l ap souke, pasrèl la ap souke. Donk nou menm, nou vini kòm pou la premyè fwa. N ap eseye gade kòman moun yo ap travèse avan, paske nou wè genyen ki abitye, sa ki abitye pote dlo, ki travèse avèk fasilite, men nou wè gon mesye ki soti anlè nèt k ap vini la. Donk, an nou gade kòman sa ye avan nou travèse l nou menm pou nou filme kòman e sansasyon an ye, paske genlè l pa dous lè w premye ap travèse l. Tande ak wè se de. E Ayiti pa sèlman e se sa ke w ap gade nan jewografi a, men Ayiti gen plis bagay ki kache. Ayiti se ale sou le tèren pou viv kòman Ayiti gran, ki tout potansyalite peyi sa. Donk, e premye fwa mwen rive Chanbelan, mwen eseye gade pipirit, yon bagay ke peyizan yo pratike avèk banbou, bwa, e yo fè avèk kòd. Donk, yo rele l pipirit. Se yon fason pou travèse oubyen pou transpòte e machandiz de yon mache a yon lòt mache, pou transpòte machandiz peyizan yo. E istwa pipirit la, mwen menm, lè premye fwa ke mwen eseye monte pipirit sa, mwen tranble kou pipirit premye fwa ke mwen monte bagay sa. Paske e se yon mwayen ke peyizan eseye kreye pou gade pa ki estrateji ke pou yo pote machandiz oubyen pou yo eseye, e lè yo sòti nan bwa, nan mòn, pou yo transpòte pwovizyon, oubyen m te kapab itilize ke mo sa, e pwovizyon, oubyen pou yo transpòte machandiz machann yo. Machann yo just e remèt e mèt pipirit la machandiz la, epi yo menm pou y al tann ni anba, oubyen nan yon milye ke yo kapab pran pou yo mete nan depo pou yo fè yon lòt mache, paske machin pa pratike milye sa yo. Donk se avèk Mwayen sa a, e yo itilize pipirit la pou transpòte machandiz yo. Donk, nou pral gade plis, nou pral gade plis e istwa oubyen kòman ke yo kondwi pipirit la. La nou nan Chanbelan, nou ap fè w viv kòman travès pipirit la fèt. Nan mòn, anlè nan mòn, donk yo pa oblije ap fè 3, 4 vwayaj pote chay, e yo jis itilize bwa banbou, bwa banbou avèk kòd, avèk lòt bwa pou prepare pipirit la. Men kòman l fèt. Anpil pwovizyon. Men chabon an, ki valè tan yo pral pran pou yo sèch menm? Yo pote sa, bon mwen, plizyè sak an premye. Pandan nou la, nou wè plis ke 8 pipirit ki chaje, k ap desann. Donk, yon lòt pipirit la, ki gen zwayensi ladan l, li gen bannann, li gen yanm, sanble ke li gen panye ladan l. Èske achte y al achte lòt mache oubyen? Nan lòt mache, yo sot achte mache Boudon. Ah, yo sot achte la? Yo sot achte mache Boudon, yo desann nan komin, yo al jwenn nan Jeremi. Ah, ok. Sa vle di yo sot mache Boudon avèk tout chay sa yo, epi, men èske pipirit sa yo pa konn fè aksidan tou? Lè yo rivyè konn pete sou yo, rivyè konn pran yo. Konn gen rivyè k pran yo? Wi. Lè rivyè a desann? Lè gen lapli, lè gen rivyè konn pete sou yo, pitit yo konn pèdi, moun yo konn menm. Ok. Bagay, moun yo konn menm mouri menm. Ah! Sa w di m la a? Wi. Sa vle di tout peryòd lapli y ap kondwi pipirit yo? Wi. Men lè gen gwo dlo, yo ka pa ale nan mache, yo pa al achte, yo pa pote lòt pipirit. Ah. Men machann yo menm? Machann yo pran moto, yo ba yo? Non, non, non. Machann yo, tout machann yo gentan rive la. Yo fin achte, yo remèt mèt pipirit la. Pote pou yo. Remèt chay a yo, yo desann yo. Men èske chay konsa, jan machann nan, èske l pral pase solèy avan? Non, gen machin nan ki twòp chaje. Gen machin ki twòp chaje pou kounye a. Gen machin nan, gen machann se, e machann Pòtoprens yo, yo pral Okay. Se sa. Ok, ok. Yo gentan vin pran chay la yo anba isi. Ah, epi, men chay sa yo, lè yo mouye konsa, yo pral pase o solèy. Wi, bon, gen ladan yo la ki dlo a bon pou yo, konsa tou gen dlo a pa bon pou yo tou. Ok. Kòm malanga yo, dlo a bon pou yo. Yo tou lave. Ebyen, malanga. Yanm yo. Ni pou yanm yo tou, wi. Men èske lè pipirit la, yanm avèk malanga, lè moun ap benyen nan dlo sa, li pa fè kò grate w? Non, li pa fè kò grate l paske dlo a kouri. Ok, ok. Men petèt sak yo la, chak sak yo ka pote yon 5 goud oubyen 10 goud? Non, gen pay bannann yo, ta kòm lè yo kontwole yo pou yo fè yon pay bannann selon gwosè a, ka mete 4, 5 bannann an gwo. Pay bannann sa yo ka pote la 50, kounye a pa gen bagay sa ankò, yo ka pote pay yo la 100 dola. 100 dola? Wi, yon pay bannann, pay la, pay bannann nan ka gen nenpòt 3 rejim, 4 rejim. Tout kòb sa yo pote l? Wi, y ap pote l nan pri sa. Aye ou k ap chèche wi. On pipirit konsa la, l ka fin chay la, li rapòte mèt li nenpòt 4000 dola. 4000, 3000 dola. Pandan yo fin chaje l pou pote pou moun? Wi, lè l fin pote pou moun. Tout kòb sa? Wi, kapab. E selon chay machann nan genyen. Paske pa pou yon sèl moun n ap pote, l pote pou plizyè moun. Moun ki gen gwo pipirit. Mwen menm panse peyizan yo pa te ka bay pote tout kòb chay e machandiz sa pou tout kòb sa. Se bagay a 5 dola, 10 dola petèt. Non, pa gen bagay sa yo sot lwen avèk. Sa se te bagay lontan. Men pou le moman la, bagay yo di, tout bagay rèd di. M ka di yon pipirit la la, yo te konn ap pote m pou 20 dola. Kounye a m di yo pou 30 dola. E si w vle moute m, moute m wi. Si w vle Ok. Paske si w pral pran moto, l ap koute w plis. L ap koute plis. E pa gen moto pou ka vin pran, se rezi yon peye bay pote pou ou. Bagay yo anpil. Donk, e m panse ke ti mesye yo ap redi pipirit la pou y al avè l. Donk, e m panse Avèk mwayen sa, e mwayen du bord sa, e mesye yo kreye pou kapab transpòte machandiz peyizan yo. N ap di se trè byen, donk, paske e lòt kote, se nan Grandans, e Chanbelan, e m kwè yo fè l zòn lòt kote ankò ki genyen gran rivyè sa yo. Men nou pa konnen kòman sa ye pou sid la, nou poko wè sa. Men la, nan depatman Grandans lan, se mèveye, se mèveye. Pipirit la yo pote yo? Tout sa yo? Anfèt, yon pakèt bwa yo pote sou pipirit. E finalman, men yon lòt pipirit ap vini. Sa pote anpil pwovizyon. Moun ki rive nan bout wout oblije pran chay yo. E n ap di chay sa yo tou lave avèk dlo. Ok, toujou zanmi w Pè Vava la nou Chanbelan. Nou vin vizite Grandans lan, kòman l ye. Gen anpil bagay ke n ap gen pou n pataje ansanm avèk peyizan yo. Paske anpil moun deja ap ranmase. E kòman sa ye? Yo vin pran plis espas pou yo fè l. Ah, ok, ok. Sa e langa kote bèt ki mouri an. E la. Ok. Sa vle di gen etaj ladan l. Si m ap gade la. Men ki fim, ki pwojè ki fè l? Konstriksyon mache Chanbelan. Youn nan bèl mache k ap fèt. Twalèt, douch. Twalèt. Ap di si n ap konsidere la gen plis ke yon dizèn de twalèt la. N ale jedi lè moun yo vin nan mache, yo pa kwè bagay pa ka vin nan twalèt la pou twalèt. Ya bon gen twalèt, kounye a tout moun ap oblije fè bezwen yo la nan espas la. N ap di gen twalèt fanm, gen twalèt gason la sanble. Bèl mache, se mache Chanbelan, komin Chanbelan. Se yon pwojè, donk n ap tann pou nou konnen tou ki lè ke mache, lòt mache ki te kraze oubyen lòt komin yo tou ap benefisye yon si bèl mache konsa, ki diferan de anpil lòt mache. Bon, bèl la se sa, se jere a. Di gen pati etaj. Bèl bagay. La yo fèmen. Se la n ap ka pase. Yo fè l yon gwo sòl, si lapli ta tonbe. Si lapli. Yo te gen lòt kay pou yo te bay. Yeah. Nou nan mache Chanbelan la, yon mache ke y ap rekonstwi. Nou la, nou jwenn yon zanmi ki rekonèt nou la, ki sòti Okay. Donk, se sa, pè Vava tout kote. Nou tout kote. Sa yo se depo ke yo ye. N ap oblije kite pou nou pèmèt ke tout moun viv kòman bèl konstriksyon, m kapab di konstriksyon mache Chanbelan ap dewoule nan depatman Grandans. Nou pral pèmèt ke ou viv tout bagay. Se toujou zanmi w, Pè Vava, Enfo Pè Vava, e ki fè delegasyon l pou ale fè vizit nan Grandans. Nou devan sant sante, sant sante de Chanbelan. Sa devan legliz katolik la. Legliz katolik Chanbelan. Sa e twalèt legliz la, wi. Ok, nan konstriksyon an, mwen ap fè atè a. Wi, mwen fè atè a. Sa se pè Chanbelan.